renmen w pa pran nan men an. Zanmi, zanmi. Ou ka panse m pa zanmi w. Mete m deyò lakay ou pa ka fè m pa zanmi w. Okontrè, se pi bon, se pi meyè bagay ou te fè pou mwen, mete m deyò lakay ou. M pa vin fè w moral. E se lontan menm m t ap chèche w pou m te remèsye w. M pa t janm jwenn ou. Bondye fè m kwaze w jodi a. Se jis pou m ka di w mèsi pou sa w te fè pou mwen yo. Ou te mete m deyò lakay ou, ou te panse ou te mete m deyò pou w gache avni m. Epoutan, se fleri ou fleri avni m. Ou konn, gen bagay yon moun fè w, se pa pou yon byen, se pou yon mal. Enben pa m nan, se pa pou yon mal li te ye, se pou yon byen. Antouka, kouzen m di w mèsi. Voye voye kòman? Se pa voye voye. Just, se kouzen m ou ye. M t ap viv lakay ou, te mete m deyò. Se Bondye, ka se Bondye ki te fè w mete m deyò. Poukisa ou kanpe m nan wout la menm? Poukisa ou kanpe m nan wout mwen menm? Jis pou desten m te kapab priye pou. Poukisa ou kanpe m nan wout? Pou ki rezon ou kanpe m nan wout mwen? Mwen toujou la, nenpòt lè w bezwen sèvis mwen, w a fè m konnen. Sèvis ou, se m bezwen sèvis ou non. Kèt, mesye. Pèp la ki son nou chanje. Fòk chache konnen kòman bagay sa ye. Fòk chache konnen kòman bagay sa ye. Fòk koresponn avèk misye kanmenm. Keisha. Papi. Sa w fè tout kòb sa? M kwè papi e ou menm ki te pale pou mwen avè m, ou te di m konsa pou m te mande mesye a eskiz pou m fè byen ansanm avè moun. M te di w mande mesye a eskiz vrèman, pou w fè byen ansanm ak moun. Men m pa t di w pou w al leve tout kòb sa a sou kanè pou w bay moun. Lè m t ap di sa a, ou te pran m pou egare. Ou konnen tout sa k fèt, m ap deja konnen kiyès ki fè l. M te gentan santi sa tou wi papi. M te gentan wè se mwen menm ki retirel. Antoulèka, ou wè sa w fè a? Mwen menm, mwen di w fè byen ak moun, men m pa voye w al bay moun lajan. Lè w fè byen ak moun, pa sèlman bay moun lajan, ou ka respekte tout moun. Men se pa lè w bay moun lajan w respekte moun. Mwen menm m t ap pale w konpòteman ke manman w te vle fè w konnen pou w genyen kòmsi pou zuzu, pou pa nan pale a nenpòt moun, pou w ap minimize moun, kòmsi yon jan, yon seri de moun pou toujou fè konnen yo pa nan klas ou, yo pa nan nivo w. M pa vle sa. Men se pa di m di pou w ap retire lajan. Yon moun ka nan sikonstans ou ede l. M pa gen pwoblèm ak sa. Men al retire yon voum kòb konsa, a ki kondisyon menm ou bay moun sa lajan sa? Ou jis wè lajan an, wè ni kalè ou pran lajan ou pot bay moun, se sa. Se fini. Men papi tou, e pa sèl mwen ki retire nan kòb la. E pa anpil kòb m te pran pot bay mesye a. Men di m non sa k ap fèt. Ah frè, men koze. Di m non sa k rive menm. Ou konnen menm, pou mwen de lè m te fin wè w la, m pa rantre kote w la ankò non apa. Monchè, nèg la menm, ou konnen nèg gen anpil aktivite. Gen anpil aktivite m ap regle menm, sa fè. Nèg sèlman prese menm, sa fè w jwenn ti kout. Yo menm, antre jou menm pandan m sot rankontre avèk ti dam, moun yo ki te ban m chèk la. An retou, m rankontre avèk kouzen m nan. Lè m rankontre avèk misye, m salye misye men misye pa reponn mwen. Kounye a, lè m pale avè l, m di, bon, kouzen, m di, pou ki rezon m salye w ou pa reponn mwen? M di, malgre w te mete m deyò lakay ou, ou ka panse se ènmi m ou ye. Mwen pou mwen, ou pa ènmi m. Okontrè, se pi gwo byen w te fè pou mwen. Paske opòtinite sa m jwenn la, se sèl fason pou m te ka jwenn li. Kounye a, misye di m non, li pa kou, li pa fanmi, non, depi menm lè l te mete m deyò a, li te konsidere m kòm yon advèsè. Li pa fanmi mwen, li p ap janm ka fanmi mwen. Lè m wè l ap pale, m sètoblije m vire do m ale. Bon, anfèt, pou mwen w byen fè, anfèt. Paske Ayisyen konsa yo ye menm. M panse ke se paske l mal panse tou. Paske nenpòt sa w fè sou tè a, w ap bon. Lè fin papi, Bondye ap remèt ou sa. Keisha, e pa sèl ou menm ki retire nan lajan an? Non. Kiyès ankò? Kiyès avè w ki te retire nan lajan an? Bobby te E ou menm ki fè retrè a sou kanè a wi, Bobby pa ladan l. E ou menm? Wi m konsyan e mwen menm m pran nan E pa melanje Baby nan bagay la, pa melanje. Bobby te konnen. Wi papi. Ou te di Bobi ou pral pran lajan pou pot ale. Bon Keisha, kiyès moun ou bay lajan an menm? E sa m ta renmen konnen. Kiyès moun ou bay lajan sa w leve an la? Ay. M ap tande w. Moun m t ap esplike w lè m te di w m te rankontre ansanm avè l dènyeman, m te bay kalòt la, m te ba l bèl li. A ki enterè w ba li l menm? M te vle retire l nan sa m te ye a, manmi. Ou te vle retire l nan sa l te ye a. Se byen tout bagay sa m te konn ap di w. Sa w fè an la pa pou w koupab. Kòman m Sa w fè sou tè a menm, w ap sibi echèk la kanmenm kanmenm. Yo, misye te mete w deyò kòmsi paske panse w pa te ka rive atè a. E jounen jodi a menn, franchman m kontan wè w menn. Yo, tout sa w ki vle nan lavi se pa yon byen se pou yon mal. Lè m vin alafen, lè misye te mete m deyò a, m te panse se yon mal li te fè pou mwen. Men kounye a, nan reyalite m ap viv la, m wè se pi gwo byen li te fè pou mwen. An pasan menm, ban m di w, ban m di w sa k pi rèd la. Ou konn ti dam ki te leve m atè a menm? Ah, ti dam w t ap pale m nan, pa vre? Monchè, m gon je fikse sou ti dam nan menm. Men. Wi cheri ou koupab. Se ou menm ki tap dil fè byen. E ou menm ki tap dil lèl genyen bay. Mwen ou te di map pran pòz zizi men men kote zizi mete w. Kounye a se bak ou fè an aryè pa vre? Bak m fè an aryè? Wi bak ou fè. Li retire 30 mil dola. Bak nou fè an aryè. Ba yon moun ke w pa menm konnen menm, ou pa konn kijan de moun li ye. Petèt mennaj li. Ou pa janm konnen. Paske Keisha pa janm mete moun aklè. Keisha sa ou pa janm konnen. Non pa vre. Moun nan pa anyen pou mwen non. On sèl bagay, kèlkeswa sa k ap fèt an kachèt trè byento m ap konnen. Ou tande sa m di w? Boby! Antoulèka cheri, Boby! ou wè sa k pase a la? Ke m ba l ou. Ou wè sa k pase a la? Kounye a èske w wè se zizi m ki fè l pase? Ou menm nan papa bon kè w ki fè sa rive jodi an la. Chita m pale avè w. E nan papa bon kè w ki fè sa rive jodi a. Kounye a la menm ou ba Keisha aksè pou l al leve lajan pou l bay pot bay nèg. E pa vre? Tout timoun yo gen aksè sou la. Yo pap gen aksè ankò ok. Keisha pap gen aksè sou kanè a. Ou konn sa m di w? Keisha pap gen aksè nan anyen anyen. Paske nan sitiyasyon m te ye a, se li menm ki leve m atè a, m pa ta vle pou m al di mwen renmen l epi pou l ap pral minimize m, pou l ap pral fè m repwòch. M renmen l, m renmen manzè m. Monchè, kòm konsèy m ka ba w, afè wont la mete l de kote. E lanmou pa nan afè prejije. Pa janm di w pap ka wont sou li. Pa janm di w wont. Si w gon santiman pou moun nan, jis devwale l. Pa kite anyen ba w pwoblèm. Mwen si m te ou m t ap eseye fè l. Sa pral depan. Men si w wè l rive nan yon moman tou ou wè l pa enterese ansanm avè w, ou wè l jis vle rete pa amitye, pa fòse l. Paske le pli souvan ou konn yon moun. W ap pale ansanm avè l, ou panse li enterese de ou kòmsi pou yon bagay, poutan non. Se jis li vle zanmi w. M pa vle w, nan sans sa m pa vle w eseye. Men se pa sa k koz tou ou pa eseye chans ou. M pa, m pa kisa, m pa a ki mwayen m ta pase la menm. E la amitye mwen avè manzè genyen menm, m pa ka di w, m pa ka di w ki amitye paske. M tou di w sa. Keisha di m konsa ou te okouran de kòb li pran, pa vre? Kòman di Keisha? E pa vre m pa t di sa? E pa vre m pa t di sa? Wi m ap tande w wi. Figi Keisha menm, jan m te kwè nan ou menm Keisha. Antanke yon pi gran, Keisha di m konsa ou te okouran ke l ta pral labank, pa vre? Pa chak sa k fèt w ap fè montaj sou mwen Keisha. Pou m te devan w m t ap fè manti sou ou? Papa, sa vle di ou se papa m, men manmi m la, antre nou menm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Pou m. Sa e sa w di, paske ou menm a Keisha e de e konsa nou te ye wi, ou te pran Keisha, ou te pote l bay gason, sa vle di la nou planifye nou. Mwen ak Keisha nan reyinyon pa vre? M siman reyinyon sa. Se sa w t ap planifye. Se sa k t ap planifye jou sa, pa vre? Non, epòk sa se kote Tati m ta prale. M pa ta pral planifye. Kot Tati w ta prale ou te fè wout kwochi ansanm avè l, ou di kot Tati w ta prale ansanm avè l, ou retounen di bagay sa la ankò? Se menm, e kòb sa, bay menm jenn gason sa Bob te mennen w nan yon kote l, pa vre? Non, pa vre. E sa kòmsi w ap fè manti sou mwen jiskaprezan? Antoulèka, w wè yon sèl bagay m ap di nou. Jodi an la, m pral koupe tout sitirans ki genyen yo. Just, moun nan, mwen te nan lari, bon, li fè m yon kado, epi malgre li te fin fè m kado a, se yon sèl fwa m rankontre avè l. Men lè m ap imajine, e, Oubyen mwen gen yo se yon lòt fanm ki pral jwi yo. Tout panse m se arive devwale manzè santiman m. Si m avè l ka rete, nou ka rete kòm byen yo se li ki te ban m yo. Epi la tou rete pou nou de yon fwa. Antouka, mwen menm, si m te nan plas ou frè, jan m di w la, m t ap tante. Fò w tante menn, paske lavi a e konsa l ye. Ou konprann? E sa k pou ta di w jodi a ou ta vle vin nan pozisyon w te ye a. Men, pandansetan, fò w fè pridan wi. Kote w di ou kwaze ak ozon lan la, ou pa konprann rega a, fò w fè pridan ak goumen. Sa vle di ou pa konn ki vye panse negatif misye ka gen nan tèt li pou ou menn. Ou konprann? Paske Ayisyen pa renmen lè w sot atè a non madanm. Sa w di la verite li ye menm paske vrèman misye konsidere m kòm yon advèsè. E okontrè, se mwen ki te ka gen pwoblèm avè l. M pa gen pwoblèm avè l paske se li ki te fè m, m pa te fè l. Men bon, jan w di a, ou konnen Ayisyen kòman yo ye. E an pasan, di m non kòman w ye avè medam ou yo? Ou konn di medam paske ou toujou gen de. Monchè, m gen de. Men, gen de pou gen de. M te pale w deja, gen youn zye m fikse plis sou li. Men pandansetan tou, pou moman an, m te gen chans wè youn fwa pa. Ou konn kòman m ap koupe yo? M pa ban nou aksè, m pa ban nou dwa. Si nou pral fè yon retrè fò m konnen. E ou wè sa nou fè a la, li desann mwen plat a zewo. Paske tout sa k sòti se pa rantre l rantre, se yon defisi l ye pou mwen. Ou menm ki koz. Ou pa t konn ki pwojè m te genyen sou kòb sa a. E ou t koz. Papa, m pa t ap janm fè sa. Ay di m pi gran ke Keisha. Pou di timoun yo fò l bay, yo bay. Mwen te sipoze ba Keisha yon ide. Ok. Gade kòman sa vin pase pou mwen la a. Gade pwoblèm m ap jwenn nan kay lòt bò a. M oblije vann ni. Gade kote m vin achte. La pa menm, la pa menm ka fè lajè kote pou, bon la m ka di w se mezi kote pou ak Keisha te rete. Papa, lè m bezwen yon bagay. Gad kote m vin kwense kò m. Lè m bezwen yon bagay, m toujou al sou kanè, m toujou di w avè manmi sa. Bon kisa nou bezwen? Tout sa nou bezwen yo ba nou. Ban m di w Bobi. Hein, ki dwa Keisha, ki dwa nou gen pou n al sou yon kanè pou nou leve tout kòb sa? Nou bezwen sa nou jwenn li, nou mande sa nou jwenn li, nou bezwen yon lòt bagay nou jwenn li. Hein Keisha? Pa gen rezon non pou n ap fè sa. Keisha wè la? W ap tande m Keisha? Wè sa w fè a la? Pase a, men lòt la nou pa wè l prèske souvan. Men sof ke nou pale nan telefòn. Yo sonje sa m te di w. Menm jan w toujou pote bon konsèy pou mwen, m ap toujou ka pote konsèy pou ou menm. Nan lavi ou wè la menn, moun ou wè ki asèpte fè sakrifis pou ou a, se moun pa w la menn. Mete sa nan tèt ou frè m. Ya bro, m tande w, m tande w, m konprann ou, jan m di w la, m swete w make sure pou tout bagay pase byen pou ou men. Deja bon chans papa. Anvan lontan m ap envite w pou n al fè kèk ti soti tande. Pa gen pwoblèm. Ya, ya, respè. One love bro. Ya. M pap kale w, men m ap ba w yon pinisyon k vrèman di. Ou nan ou bon m ba w pinisyon tande Keisha wè, antre nan wè, Keisha, antre nan chanm ou. Nou son pwoblèm. Bagay afè sòti an pa genyen non ankò. Ou pral lekòl apye, w ap tounen apye, alèz ou twò alèz. Alèz ou twò alèz. Menm lòske donk mwen bloke Keisha fè sa. Pa di m se pa ou menm. Kèlkeswa sa Keisha ak fè, depi w ta okouran w ta sipoze di l non w pi gran. Bon papa, manmi m bay pye sou mwen. Manmi w bay pye sou ou. Bon ou menm ou se ou menm ou son nèg lari ou menm. Ou menm ou se youn ankò. Ou pa sipoze kite Keisha pran pye sou ou pou fè nenpòt bagay. Ou la pou oryante Keisha. Non, apati de jodi a, ou di m sa tou papa, e m renmen sans lan. Men se koz de manmi m ki bay pye sou mwen k fè m pa met Keisha chita janm Antoulèka, antoulèka cheri ou vrèman koupab nan sa k pase an la. Paske se ou menm ki dolote Keisha. Ou te di Keisha oh pa tande l, pa tande sa m ap di l lan, oh wi fò l bay moun, tout moun se moun menm jan avè l li ye, fòk li bay moun, fò l fè byen. Ebyen li fè byen. Epi yo te voye l fè l fè byen. Bebe, laisse-moi te dire une chose. Ban m di w yon bagay. Quand il s'agit de timoun yo, se nou k ap leve yo. Nou vle pou yo alèz. M ka Alèz nan kisa? Tande cheri. Alèz nan kisa? Bebe. Alèz nan okipe moun nan lari an? Bebe kite m pale avè w. Mwen te mete pòv nan lari an pou m okipe? Ban m di w yon bagay. Antoulèka, sa k fèt la W ap pale m de li zizi, deja fèt. Mesye, sa Elvens fè m la? M rele l, li pa pran apèl. Li fin di l ap pote yon kòb pou mwen, menm pote li pa pote. Antouka, lè m kontre ak Elvens, sèl moun k konn kisa m ap fè. Pwoblèm. Chacha, nou pa ka repare l, se yon lòt fason pou n chèche. Pale anpil w ap fè a la, li p ap mennen nou nilpa. Okontrè, kounye a se pou n chèche mwayen pou nou aranje sa. Sa m pral aranje? Mwen menm cheri, m pa t di, lè m t ap pale de fè byen, m pa t di Keisha pou al leve kòb sa pou fè moun kado. Fò w ka konprann tou. Lè n ap fè byen, nou fè byen pou demen. Ou pa janm konnen lavi. Lè m di timoun nan fè byen, pa fè. Oh. Pa Richie sa? Oh bebe, kòman w ye la? Anfòm wi cheri. E pa m pa wè w menm. Vini cheri. Oh. M gen lontan m pa wè w wi. Ou konnen, m la menm non, m toujou m konnen se la w t ap pase. M oblije vin tann ou la si w pa gen telefòn. M bliye, m bliye, m gen lontan m pa wè w, ou manke m anpil wi cheri. Non, se. Ah bebe, sa w fè konsa? Ou konnen m bezwen telefòn nan, ou pa janm ban m telefòn nan. Wi, wi, lè m di w. Byen e pa nan fason w di l lan. Hein? Ou di e pa nenpòt moun ou fè byen cheri e sa m toujou konn ap di w. Ou gen fason fè byen an. Men piske ou di Keisha fò l ede moun, fò l fè byen, se tou nòmal l al leve sòm dajan sa pou l fè byen. Hein? Li mete nou an defisi. Hein? Ok, banm yon ti repo silvouplè. Na pale sa aprè paske m santi ou sou chòk kounya la. Dakò? Ou santi m sou chòk kounya la. Ou menm ou menm ou pa sou chòk non ou menm. Banm yon ti tan pou m reflechi. Ou pa sou chòk non ou menm. Paske se pye bwa w souke konsa ou fè lajan. E pa vre? Antoulèka, cheri na pale sa aprè. Paske m santi m santi ou vle simonte, m pap ka, nou pap ka dijere sa k ap fèt la la. Sa son pwoblèm pou nou. Antoulèka, sa gentan fèt li fèt deja m pa ka fè anyen de li. E ou m tap eseye konprann mwen. Men ou konn kay mwen? Se ou menm kap ou ki konn lakay w cheri m pa deside al lakay w jodi a. Poukisa? Se ou m pa. Ah cheri ou mechan, ou mechan, ou vrèman mechan men. Se ou, m te di m tap pote telefòn pou ou jodi a. Pa vre? Wi. Ou pa te raple w non? M te raple w. So, telefòn m jwenn yo, so m ka m ka pran epi ba nan sans yo, so m pa pran. M pote kòb la pou ou. Ah bon, li pi bon toujou cheri, m vrèman m vrèman kontan. Bon, m panse e mwen renmen lajan anpil. Ha! Wap fè blag bebe. Epi m vini la tou cheri, ou pa bo, m pa fè. Sa vle di tann dat nou pa wè kounya konsa w resevwa m menm? Ou pa anbrase m, ou pa. Wi, wi, banm koute, vin mwen chita la vre. Men, ou pa t anvi wè m? Mèsi. Ou fre, mwen pa nan diskite. Ou ok kounya? Ok. M a diskite sa avè w aprè. M pa gen anyen m pral diskite ansanm avè w. M a chanje. Paske sa k pase a, l pase nèt, m pa gen anyen m pral di ansanm avè w. Papa bon kè. E nan bon kè w ki fè sa rive jodi an la. Yes. Ou fre, ou vrèman fre. Paske pandan 10 an m pa wè w, ou bo. So, m pa pwoblèm. Sitou, m achte telefòn nan pou lè m rele w pou. Pa gen pwoblèm bebe, pa gen pwoblèm. Ou pa nan vizit al la menm? Yeah chérie, m te fè sa chérie. Ou kwè sa bon? Sa m kwè sa chérie. Ou vle met sou li ankò? M pa konnen, sa se ou ki kwè sa, sa pral depann de ou menm. Depann de ou ki achte l. Mèsi, pa gen pwoblèm. M konnen kot bò sa ye. Ou wè m pa ka pa renmen w bebe. Ou fè m renmen w. Se fanm ki renmen lajan menm. Ah, m pa renmen lè w ap di sa. So, ban m di w, a chak fwa m rankontre avè w se lajan menm ou mande m wi. Ou pa ka konprann sa menm non. M pa ka, ou konnen fanm pa ka viv san kòb. Si m pa gen kòb, kisa m pral fè? Bon, gen, si yon jou m pa gen lajan, genlè m pa konn kijan m ap fè avè w. M ap toujou avè w. E pa di la, e pa pou lajan m avè w. Ou konnen fanm pa ka viv san kòb, fò w ban m kòb. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Bon, fò n fè konsa vre. So, m pral kote yon patnè m la, so, n ap ankò, w a rele m? Pa gen pwoblèm. Mache telefòn nan. Ok. Dakò. Ok, n ap ankò? Ok, bizou. Dakò. m pa ka gen kontwòl. Ak gen sa misye dwe gen. Ban m rele misye m wè. Yo, sa k gen la? Yo, m pa gen kontwòl ou non man, sa k pase di m non. A mwen, e pa sa nou te pale nèg. Ah, ou gon erè man, sa k pase menm di m non, sa k fè w pa ka parèt nan baz. Ah, ok, pa gen pwoblèm man. Anben sa k gen, de tout fason m ap rete tann ou man, epi menm lè ou di m se pa kounya. Men m ap ba w bri man. M ap ba w bri pita, sa k pase menm? Ben pa gen cho kolòn. Yeah, nou gen bagay pou n pale wi men. Yeah, m ap ba w bri nan baz mwen. Ben pa gen cho. Yeah, kolòn. Bon, men pou moman kounya.